Madam, yon bèl ti kreyati tankou w pa ta sipoze ap viv ann Ayiti non. M pa konprann. Ou wè chak fwa m gade w, mwen gen yon pakèt bagay mwen ap imajine, tout sa m fè pou m retire yo nan tèt mwen m pa kapab. Ah bon, Lover, e pa timoun ou ye? Ki jan de imajinasyon ou fè sou mwen konsa? Madam, mwen imajine nou de a ki ap viv menm kote. Epi lè m gade m wè w gen yon bèl mimi byen pwès, byen gra. Ti pwent nen l byen wouj, epi l plen plim bò bouch li. Kounya la m pwoche bò kote mimi an, m kòmanse rale ti plim bò bouch mimi an. Ooh, Lover redi plim mimi madam nan. Ya, epi nan manyen tèt Mimi, pase men nan figi Mimi, rale ti plim bò bouch Mimi. Mwen antre yon dwèt mwen nan bouch Mimi an, floup! Apre sa, m mete yon lòt dezyèm dwèt ankò, floup! Wè timoun, timoun ooh! Banm bon klat, ou trangle Mimi an baz. Mwen pa bezwen wè kijan Mimi sa tòde lè w foure dwèt ou anndan gòje l lan. Koze k gen isi? Mimi pa m nan ou mete dwèt nan bouch li an, he gwo koze! E kisa w te imajine ankò? Di eh! Misye pral kraze peyi a. Pi bèl pati nan imajinasyon madam se kote mwen pral mete sosis nan bouch Mimi an. Avan m mete sosis la nan bouch Mimi an, mwen pase sosis la sou pwent nen Mimi an, m pase l. Apre sa, m floup! Mwen foure sosis la anndan bouch Mimi an. Ti moun bon ti bèt wi. E kisa w ka fè pou mwen Lover? Ou genlè bliye si se yon ti minè ou ye? Ebyen madam, ti minè sa w wè a, li ka ba w plezi jiskaske w bliye kijan w rele. Retounen nan kò pou tande. Ti minè sa w wè a, li ka ba w plezi jiskaske w bliye kijan w rele. Hello fanatik yo kòman nou ye? Nou wè video sa nou tap gade a la se yon pwojè li ye. Tout video a pako prè. Mwen pral lage rès video a nan semèn nan. Map lage video a okonplè, a kondisyon nou pataje video a nou fèl rive lwen, epi nou mete dife nan kòmantè a paske m ta renmen tout moun konekte sou paj mwen an pou yap griyen dan nou, pou yap griyen dan yo menm jan nou ap griyen dan nou an tou. Mete dife nan kòmantè a, pataje video a mezanmi.